Men kèlke vèsè biblik sou benediksyon Bondye. Resansman 6, vèsè 24 a 25. Se pou Senyè a beni nou. Se pou l pran swen nou. Se pou Senyè a fè nou santi li la avèk nou. Se pou l gen pitye pou nou. Sòm 134, vèsè 3. Se pou Senyè a rete sou mòn Siyon, pou l beni w. Se li menm ki fè syèl la ak latè a. Sòm 128, vèsè 5. Se pou Senyè a rete sou mòn Siyon an, pou l beni w. Mwen mande l pou l fè ou wè lavil Jerizalèm. Rete kanpe jouk jou ou mouri. 2 Korentyen 13, vèsè 14. Se pou benediksyon Senyè Jezi Kris ban nou an, ak renmen Bondye gen pou nou an, ansanm ak pouvwa Sentespri k ap fè nou viv ansanm lan, toujou la avèk nou tout. Detewonòm 28, vèsè 1 a 6. Si nou koute Senyè a, Bondye nou an, si nou fè tout sa mwen ban nou lòd fè jodi a, Senyè a va fè nou tounen nasyon ki pi gran pase tout lòt nasyon ki sou latè. Wi, si nou koute Senyè a, Bondye nou an, men benediksyon l ap vide sou nou. Senyè a va beni nou, lavil kon andeyò. Senyè a va beni pitit nou yo, rekòt jaden nou yo, pòtè bèf nou yo, pòte kabrit nou yo, pòte mouton nou yo ak pòte tout lòt bèt nou yo. Senyè a va beni rekòt ble nou ak rekòt farin nou. Senyè a va beni nou nan tout sa n ap fè, depi nan tan mete men jouk nou bout. Amèn.